Ou pa bezwen enkyete w. Sa p ap repwodui ankò. Se kè m ki te kontan twòp. Ou konprann? So, apre sa, kòman w ye? M anfòm, wi. Sa pa deranje m paske w pa mande mwen menm tou. Paske pale avè w deja yon gran jwa pou mwen. Konprann? Tout aktivite yo anfòm? Yeah, m kwè sa. Ok. So, apa w pa janm di m anyen? Apwopo? M pa janm wè depi dènyèman ou te fè m wont devan zanmi m nan. Non, m pa t fè w wont. Se jis jan w te parèt lan. M te oblije klase w. Ok, so pa gen pwoblèm. Di m sa w ap fè pou mwen. M renmen w anpil wi. W ap kite lanmou sa pèdi? Bon, pa gen pwoblèm non. Mwen menm tou m te kontan rekonèt ou. Sa fè m plezi. Jan w wè m di w la, e tout update ki genyen nan dosye a, swa m fè Madoche konnen oubyen mwen fè w konnen, epi n ap avanse. Enben oke. Dakò, pa gen pwoblèm non. Pòte w byen wi. Ou menm tou. Pitit fi m, m pa rete non m ale wi. Bon, m pa konn si se je m ki ban m manti, men m wè manman eleman an gen chè sou li wi. Humm, antouka. Yo, ki plis kòb sa menn? Sa misye ap di m la? Brother, se pa anyen non frè m nan. Se bat yo bat mwen frè m. Se bat yo bat mwen, m gentan bay 60 dola nan lopital la. Sa misye ap di m la, m pa nan bagay konsa frè, yo demantibile m, m gentan bay 60 dola, e asirans a jere e bagay yo frè. M gen dwa pa peye asirans, men asirans ap kouvri sa. E pa eksprè m fè mèt la, e bat yo e bat mwen menn. M pa nan bagay sa papa. 60 dola kont frè m oubyen asirans ap bagay frè m. M pa nan bagay sa frè m. Oh, m deja malad, moun yo pran m yo demantibile m ansanm afè la menn. Cheri m pap ba w manti. Lanmou m gen nan kè m pou ou a tèlman gran, li gentan fè on pakèt chanjman nan mwen pou ou. M remake sa wi. Felisitasyon! Antouka m swete nan de twa mwa ankò w toujou konsa. Talè, m pa konprann. Sa vle di w ap pran de twa mwa avan w renmen avè m? M mezanmi, ki sans sa genyen? M pa konprann, sa w jwenn pou di m la? M di w konsa m espere nan de twa mwa w toujou konsa ankò kounye a w monte sou mwen. Cheri ou wè m gentan kalme m, ou wè m gentan kalme m. M pa konprann, sa sa vle di? Ki? M pa konprann, poukisa tout pil sin sa yo? M ap jwe kawo avè w? Non, se pa kawo non. Men sa m vle di w cheri. Etan done ke ou kanpe la lontan, ou wè la m gentan ap pataje pèn ou yo avè m la. M santi pye m ap fè m mal la cheri. Sa w panse si w ban m nimewo telefòn ou, epi konsa, n a pale plis? Oh, ou vle nimewo telefòn mwen? Wi bebe, silvouplè. Enben pa gen pwoblèm non, ban m ba ou l. Ah monchè lanmèd menn, pa gon goud m pral bay lopital la Ah papa, yo di de montay pa kontre, men de kretyen vivan kontre. Madoche sa kap fèt la? E pa madoche sa kap fèt la. Ley, men mwen. Brother, ou pa wè eta m menn, m pa di w sa frè m fon vye aksidan sou machin menn. Sa pa gade m baz, m di w konsa de montay pa kontre men de kretyen vivan kontre. Brother. E blofè w ye, pa gen anyen k di m sa se yon bon maleng li ye. Oh! Pa gen anyen k di m sa baz, pa gen anyen k di m sa frè. Brother, m mete w alèz, m fon aksidan machin, se yon machin tou nèf Babilòn menn. Ou tande nèf menn, yon machin tou nèf brother, kounya la m fon vye aksidan menn, m t ansanm avèk yon kouzin mwen zo. Kouzin nan tou mouri menn. Ba yo mabyal la frèm, ba yo mabyal menn. Sa tap di M di w, de montay pa kontre, Ley, men de kretyen vivan kontre, e sa m di w. Baz, ban m di w, ban m di w, Ley. Ou fon aksidan, kouzin ou mouri, e sèlman ponyèt ou k gon ti egratinyi. Ok, mèsi cheri. Cheri, ou wè m pral fè yon jès la. Ou wè m tèlman renmen w bebe, ou mèt ban m nimewo telefòn nan m a kenbe l nan tèt mwen. M pa gen pwoblèm non. Ah ok cheri. 6 84 212 37 86. Ok, mèsi cheri. M pwomèt ou m ap rele w, ok? Kenny! Kaka voye. Oh, e sou bò m te ye a monchè, ou pa konnen sa men sa m kenbe volan an. Kounye a lè m wè bagay la ap vini, m annik pran volan an, kounye a m vire konsa, nan vire konsa, m tou frape. E sa m konnen yon bon chofè w ye. Ban m di w yon bagay Ley. Poukisa w vòlò laptop Jirou a baz? Oh Letènèl Jezi papa, wa dè wa Letènèl. M vòlò laptop Jirou? Ou vòlò laptop Jirou a, wi ou vòlò laptop Jirou a. Jirou di m ou vòlò laptop li an. Ki lè, ki jou, ki dat, ki è, ki segond? W al kot Jirou w ba l yon pakèt tripotay sou mwen menm a Walky. Kòm konsekans, kòm si pou m pwouve l ke sa w di yo tèlman reyèl, ou vòlò laptop li a. Ah! Mwen, mwen menm wi. W ap diskite? Wè baz, wè baz, wè epi, Zo, Jirou, ann al jwenn li. Ann al kot misye. Ann ale. M rayi nèg fek wi menn. Ann ale. M rayi. Ann ale. M rayi nèg fek. Ann ale. Tan, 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 tan. Ou konnen m gon randevou nan lopital la la tou, a vle di m sipoze al nan randevou a. Osito m sot nan randevou a, m ap tcheke w menn. Sa k pase menn? Kòman kaka voye a menn? Ah, mesye, nou mennen m chita lontan la, mesye, tout bagay sou kontwòl wi ti mal. Bon ba misye a di m kaka voye kounya la menn. Sa w konnen k pase baz? Pandan fanm nan pral ban m nimewo a, m al pran nimewo fanm nan, telefòn nan gen kòd. M bliye fè w retire kòd la a mwen baz. E nan tèt mwen m pran nimewo a wi mesye. Ah monchè yon chat bate. Ou toujou ap ba tèt ou pwoblèm pou men sa fè monchè. E bon ou gentan jwenn nimewo a menn. Sa k pi rèd la baz, m pa sonje nimewo a, menm premye chif la m pa sonje non menn. Langèt! Ah, kaka voye. Ou wè sa m ap di w la baz? Si telefòn nan te pou ou sa ou pa t ap rive w menn. Yo, sa k pi raz la baz? M ap vire telefòn nan agoch adwat devan dèyè. Fanm nan pa janm fè yon kout dèy nan telefòn nan non menn. Non. Fanm nan pa wè si m. Yo, m ap tcheke w pou nou tcheke misye epi kòb ou a tou. Kòb ou a la Izo. Kòb ou a la Zo. One love frè m, one love wi, one love wi. Se gwo vòlè l ye wi. Bon kote, kote, kote yo foul bwa sa nan ponyèt la? E bon sant nan ponyèt misye vre wi. Kote yo foul bwa sa? Se kay pou yon nèg vòlè misye sèmante l pa vòlè laptop jou a misye. Ley! Bon, kaka manke voye vre wi, men jan m wè w t ap mete ti presans ou t ap mete ti may la, sa bon anpil. Kaka pa fin voye nèt baz. Wi, wi. Kòm gen ti apresyasyon baz, w ap rejwenn nimewo a ankò menn. Men, fò w kite bourik. Baz, misye t ap fè cool guy talè a papa. Se jere. Alèz monchè. Alèz anben mesye nou prale. Respè. Bon, ban m telefòn mwen papa. Remèt sa k pa pou ou a. Ban mwen, ban mwen baz, ban mwen. Sa pa pou ou. Ann lage non mesye. Ann lage non baz. Manman? Madoche kote w te ye la? An, yon bagay m te desann anba. Wi, mwen pral al tcheke. M pa konn se ajan imigrasyon, ou pa konn pral tcheke yon bagay. Madoche m vin la, m pati, m tounen ankò, m tounen m pa wè w. Ou pa konn pral tcheke yon bagay Madoche? An, e pa anpil tan m t al fè non manman. E just m te gen yon ti enkonvenyan tou. Sa fè m pran tan wi. Bon dat ou pati la Madoche ou bagay ou t al fè? Bon manman ou pa t la konn kilè m te ale, bon ok kite m la. Madoche, ou wè w t ap di m pou m pa monte anlè a kot mesye a, e tankou se mwen mesye a t ap tann wi. Tèlman mesye a byen resevwa m wi. Tèlman l ban m yon bon akèy wi. Ah manman w gen sou. Kòman m gen sou mwen an? Si w moute anlè. Kòman, a vle di, ok. Ah ou pa fin pale? Non m di ok. Oh, mesye sa tèlman byen resevwa m, li tèlman ban m bon akèy, si m pa t ale m t ap regrèt. Bon kounya la ki motif li te bezwen rankontre w la menm? Ki motif? Bagay la li te bezwen rekonèt mwen. Li di l byen kontan rekonèt mwen, li byen kontan rankontre m, li byen kontan konn manman Madoche. M pale l de ou, m ba l bon feedback de ou pou l ka fè bagay la pi vit. Kounya la sa w konnen l di m? Li gen pou l ale wi. Li gen pou l ale. Kounya ou wè si m pa t ale la? Ou wè si m pa t ale? Li te ka menm bliye m, li pa menm vin kote m. Ou t ap di konsa o pou m pa ale, pou m pa ale, m ale l byen bon pou ou. Oh chérie. Bebe. Apa w vin la m pa menm konnen. Oh, m panse w ap dòmi e sa k fè m pa rele w wi. Ah, m kouche anndan. Tande non. Manman ti jenòm nan te vin kote m la wi. Kiyès? Foufoun? Wi. Oh. Bon e kwè ou k te gen pou w al kot Foufoun? Ah, chérie, e se vre m te gen pou m al kote l, men Li vini, tan mye, se deplasman m ta pral fè, se pou m al koute l. Li vini, li byen bon. Ou konprann? Enben, tande non, m ap panse pou m te ka wè l avan m ale la ankò wi. Paske ou konnen jou yo pwòch. Tout bagay nan men w, degaje w jere sa. Manman m te wè l manke sans pou e moun nan te di l ap vin kote w pou e ou kale sa vre sa. Ebyen l pa vini manman al kote l, si m pat si m pat ale kòman bagay la tap ye la, li gen pou li gen pou l ale wi. Kounya l di m konsa l ap regle bagay la pi vit pou ou. Ou wè m te byen ale, m te byen deplase. M te byen deplase. M bezwen m tèlman bezwen kite peyi sa, w ta fè yon ide Madoche. M bezwen ale pou antre nan mwen, e sa m bezwen menm. Talè tou, a kiyès ou konnen m kwaze la talè a? Kiyès? Ley. Vòlè sa a? Ponyèt bande, san nan men. Ah manti! Manti, may. Li blese vre. M tou may, nèg sa twò vòlè, nèg sa twò mafya, m tou may li. M wè san an vre manman, sa l blese vre. Li di m aksidan machin li fè, yon machin tou nèf. Li gon kouzin li k mouri, men m wè l m wè m wè l dwòl. Manti m di w lè ap fè, manti m di w lè ap fè, e pa vre. Aksidan machin li gon li gon moun mouri. Manti blòf. Blòf vòlè a. M gen pou m rankontre l nan lari a wi. Fè m rankontre l. Ou wè ou wè ou di yon men kase m ap kase lòt bra. Ou wè poze w. Kèk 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 bare w bare l nan vòlè yo kase bra l. Bon m pa konnen e sa l di. Misye misye vòlè yon laptop pou Giroud. Misye vòlè yon laptop pou Giroud. M di misye li vòlè laptop Giroud a, li di li di manti wi. Enben nan sa yo kase zago l la. Kounya la li di m konsa li pral kot Giroud. Lè m di l ann ale li di li gen randevou lopital. M poko wè nèg mafya ke Ley non mwen menm. Oh! Mesye sa fè m pa rankontre Ley nan lari ankò. Non, kite l pa al fè vyolans. Talè ou gen dwa wè e ou k responsab tout sa l fè manman. Kounya la al bal yon move zouti la al mouri la. Sa ou tande e ou k tout chaj li gen kont li e ou k pral pote yo wi. Kòman ou ka pote l la manman? Bon bon e ou k viktim li manman. Manman pito relax an jere t bay. Manman m di w fè m fè m pa kwaze ale sèlman. Depi m kwaze ale m ap fè yon bòt sou li. Ou wè men l kase m ap kase lòt bra. An jere bay vwayaj nou fini manman. Wi, si m pa t ale kot mesye a m t ap regrèt. Ou te di m konsa o pou m pa ale, pou m pa ale, pou m pa ale. E men m ale, mesye a tèlman byen resevwa m, tèlman ban m bon akèy. E tankou se mwen mesye a t ap tann. Ou t ap pale, w ap vin di m o pou m pa ale. M kisa? Wi, ok. A tèt chat ou a. Tèt manman, manman m renmen tèt sa. Madoche kiyès wap bay repons lan? Bon men ok ba ou. Si m pa t ale la, m t ap regrèt. Mesye a tèl, mesye tankou se mwen mesye a t ap tann wi, pou m vin jwenn li wi. E li pa t vle m ale non. Men li konnen m bezwen kite peyi a. Enben, pa gen pwoblèm non, paske m pale tout bagay avè l se vre, men ou konnen m ta renmen rewè l ankò pou tout bagay, pou m konnen tout bagay set up. Pa gen pwoblèm cheri, degaje w jere tout sa w gen pou jere avan w ale. Enben, pa gen pwoblèm non, ou jwenn tout bagay cheri? M pa jwenn tout bagay non, m pa jwenn tèt kabrit la. Woy, bebe. Enben, pa gen pwoblèm non cheri, m ap tann ou. M ap tann ou la, paske jodi a la, si m pa bwè, si m pa bwè bouyon sa la cheri, m p ap santi m byen. Enben, m ap degaje m pou ou wi cheri, ou pa bezwen enkyete w. Enben ok, dakò cheri. M anndan tande. Ok bebe, m ap degaje m pou m fini sa la. Dakò. Tande non, li di w konsa e li yo t ap tann. Gad yon madanm mesye! Li gentan di w konsa e li, e li mesye a t ap tann tout bagay. Kounya la, si yon moun te ka anpeche manman l anlè sa a, moun sa, e kankou a lanmò l li t ap betize. Humm! Antouka. Papa? Kòman w ye la papa? Anfòm wi ou menm? Mwen byen wi. Genlè e sòti ou pral sòti? Wi. Sa k pase? Bon m pral sòti epi w pral sòti tou. Oh, kot pwoblèm nan? Si w pral sòti m pa ka sòti? Non m pa di sa non. Kot manman w? Jenny sòti wi, l al achte yon bagay. An! Ok, li te di m sa vre. M tande w pral sòti, kote w pral la? Nan mall la wi pa. Ou pral fè nan mall la? An m gen kèk bagay m pral achte kèk rad. Ou gen kèk bagay ou pral achte, ou gen kèk rad ou pral achte? A kiyès? M poko konnen non, m pral rele mennaj mwen pou l ka al avè m. Hum, ou pral rele mennaj ou a pou l al avè w? Sèlman piga kont tande Madonise, atansyon. Ok papa. Ok. Fè pridan wi. Dakò. Madoche! Men telefòn ou ap sone wi. Wap pale la wi Madoche. Alo? Alo, cheri kòman w ye la? M anfòm wi cheri e ou menm? Mwen byen wi. Sa w ap fè jodi a? Non m pap fè anyen non. Èske w ka al nan mall la avè m? Oh, kilè? Kounye a wi. Prepare m pral prepare m la. An, enben, enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Oke. Madoche, kisa w rele cheri la? Kisa w pale la? Madoniz wi. An, sa Madoniz genyen? Li di m konsa pou m al nan lanmò l la ansanm avè l. Enben depeche w nou ale non. Ban m al benyen. Nan ki al benyen ou ye? Chanje mayo a sou epi ale. Ou pa ka bay moun nan reta. Epi tou Madoche fò w pi janti wi. Pi saj, swa. Fò m benyen manman, fò m benyen. Madoche ou pa nan benyen, chanje mayo a, sa w gen w ap benyen an. Chanje mayo a pou w al jwenn, pou w al jwenn Madoniz. Sonje m di w fò w pi swa, pi saj, pi dosil. A pa e twòp sou ki ban mwen. Wi, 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 wi. Enben fè sa non, fè sa rapid non. Dakò. Ou al benyen. Moun nan rele w, se e kwè, e kwè se kouri ale. Gyèt mesye! Ki may m ta mete pou m pran nimewo fanm nan la menn? Damn! M pa menm gen iPhone nan nan menm menn. Fuck! E Ok ok ok. M konn sa m pral fè. Dayè li pat menm wè iPhone nan nan menm menn. M pral jere sa. M konn sa m ap fè. M ap tann li la rès. Woy, gade m ap sòti m pa menm di Madoche m ap sòti menm. Ban m rele l, petèt l a tou al ansanm avè m. Manman? Wi. M ale wi. Ale non, lòt mwen pap jwenn mwen non. M ap sòti. Enben ok. Sonje m di w mete w saj Madoche. Wi. Fò w swa, fò w pi swa ke jan w te swa. Alo? Sa k ap fèt la babe? Tout bagay anfòm wi cheri pou ou. Anfòm wi cheri. On ti sòti m t ap fè la m t ap di w ann al avè m wi. Wi. M pa m pap ka m pap ka ale avè w non cheri, m pap ka soti avè w paske m pral soti a manman m. An an ok cheri, pa gen pwoblèm. Epi tou li li sibit tou? M pa t ko di w sa. Wi li sibit vre. Bon li pa t ap pwoblèm paske m pral soti a manman m la wi. Dakò cheri. Dakò. Babay. Enben dakò. Ok. Ale manman. Men ok, pa rete non Madoche. Wi. Princess. Prince. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Anfòm, m anfòm, m anfòm. E, ou pa wè m pa t rele w? M te wè sa wi. Ya, so, ou genlè te mal ban m nimewo an. M te mal ba w nimewo an? Ya, paske m konpoze l, m pa jwenn okenn repons. Ou sur se nimewo pa m nan konpoze ou pa jwenn mwen? Wi. Piga se nimewo kèk lòt fanm non, ou konpoze lè fini ou vin lage chay sou mwen. Ou sur se mwen menm? Bebe m konnen w te di konsa e nan defakto a w ta prale. Wi, men m ta pral nan venn sa avan. Ah monchè, kòm nou tou bò defakto a, ann tou antre. Sa w di a e vre cheri, ebyen ann ale. Wi cheri, se nimewo la. Ki bagay lòt fanm wap pale la bebe? Talè. E pa nimewo la sa? 6 84 212 27 86. Oh! Ok! Nan plas 12 la m te met 92. Ah! Ou te met 92. M te met 92 cheri. E pa ou menm sa ki tap di w gen bon memwa la? Ya! M gen bon memwa. Jiska mentnan ou pa wè m kenbe l bebe. Se sèl 9 la wi m mete nan plas 1 an. Antouka. Ya, cheri so m ap rele w bebe ok. So, kibò ou prale la? M jis ap fè ti mache, m pral pi ba. Ok, so m ka akonpanye w? Oh non, m anvi ret sèl. M pa santi m byen, m anvi chanje ide m. Pale avè m bebe, kisa w genyen? Se pa anyen de grav non, se jis Moun m te gen nan vi m nan, li jis rete konsa. Li pa ret sou mwen, li pa ekri m, li pa pran apèl mwen. Oh bebe, epi w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Ou se yon bèl timoun, ou gen tout avni w devan w, ou gen tout sa yon nèg ta reve genyen wi bebe. Ou pa sipoze bay tèt ou pwoblèm pou sa.